Sa l vin la, cheri? Li te sone ou pa t tande l? Bon, m tou al prepare kafe pou ou. Bon, ebyen m ap tou al aranje m pou m al travay. Men kafe. Pou ou. Cheri, ou konnen ou fè m renmen w pi plis. E vre bebe? Poukisa? Paske ou montre m ou sansib pou vant mwen. E lè m bò kote w m santi m asire. Ou konnen cheri se mwen menm ki pou fè l. Si m pa fè l, mwen ka pèdi mari m. Non cheri, ou pap pèdi mari w. M ap toujou la pou ou. Mwen konn sa bebe. Bon cheri, ban m al travay kanmenm. Gentan rive. Lè a rive vre wi, ale non. Bon travay cheri. Mèsi cheri. Mesye, nèg la gen cham anpil wi. Pawòl nan bouch li dous konsa. Sèl sèvis li pa ka ban mwen sou kabann. Fòk mwen jere sa wi. Ooh. Bon m rele Carla tande. M pa janm konnen. Alo sista, sa k ap fèt? Mwen anfòm sista. M konn sa, kounye a w gon bon mari la, w ap byen pase. Wi pitit, mwen gen yon bon mari. Avè l mwen pa manke anyen. Men sou kabann, se bèk atè sèlman. Kisa? Pinga w gade sou sa non pou al fè sa k pa bon. Paske apre se ou k pral wè l wi. Sere koze w pitit. Humm ebyen ok sista nap pale. M dakò cheri. Dakò madanm. Hey patron! Kòman w ye la patron pa m? Anfòm wi. Monchè yon sèvis m t ap mande w la wi patron. Pale avè m mon frè m. 2 reyal m bezwen la wi. Menm si m pa genyen l kounya pou m ba ou, men yon jou m a remèt ou sa. Ki jou w ap remèt mwen sa la? Bon! Lavi pap di w. Mwen ka pa genyen 10 reyal sa pou m ba ou, men mwen ka rann ou yon sèvis pou li. Non papa. Ale non frè m. Mèsi anpil wi. Kounye a la, tout bagay sa la pou bwè menn? M ap bwè l. M ap bwè l wi. Bondye a gran vre mesye. Gad kote m jwenn kòb pou m koule tafya m la. Mesye, jounen m pral bèl. Tafya nèt ale. Bout baz pam sa kap fèt? Anfòm wi baz. Monchè depi maten m pa wè w nan baz la non men sak pase menn ou t al travay baz? M t ale wi. E ou menm ki pa vle travay? M pa vle travay. Baz, ou panse m pral kraze kouraj mwen bay blan? M pale w deja wi frè. Ou wè jwèm nan la, son ti fanm m bezwen ki pou okipe m baz. Sa se bagay gason visye w ap jere la wi. An, gason visye w rele sa? Ou genlè pa konn sak rele blòdè a. Ou pa janm ye menn. Blòdè? M gen pou m wè w. Ou gen pou wè menm wi baz. Ou gen pou wè m kap byen pase sou gwo tèt machin mwen menn. Map byen viv mèt la. Mwen ta renmen wè sa. Ebyen ou gen pou wè m wi lè sa wap byen egri. Egri? Egri pou kisa? Pou sa w tande a frè. Nèg la pap travay, li bezwen byen pase pou l gen fanm ap okipe l. M anfòm wi, kòman w ye? Lakay ou m ta pral la wi. E vre, poutèt e sòti n ap sòti la wi. M vin al sou plas la, n al fè ti chita n pale. An palan de sa, kòman mari w ye pitit? Li la, ou konnen, li pa gen tan. L al travay bonè, li antre ta. Kisa? Ou gen mari w, li pa gen tan pou ou. Kilè l ap, kilè l gen tan pou l ba w love la menm? Ah, mwen reziye mwen pitit. Nan tan sa, gen afè reziye ankò? Nèg la pa ka ba w sèvis. Se mete l a ba w pou yon lòt blòdè wi ki pou ba w sèvis pitit. Tèt chaje madanm. Enben ban m ale non. N a fin pale rès pawòl yo aprè. Ok. Mwen ale tou wi paske se isit m ap fè. Men w bliye telefòn ou yo, kite l la. E la w ap fè, men la m ap fè tou. Isit m ap fè. Enben ok, an nou fè nan sa paske la m ap fè. Hey, gad yon pwoblèm mezanmi, m pa janm kwaze ti gason sa, m pa kwaze l tou sou ap bwè kleren rad li tou dechire. Nou menm ayisyen se sèl sa ase nou pwòp. Veye nan afè moun. Ou menm ou ki dwe abiye bèl la kote m chita la m alèz pase w. Ah ou alèz pase m? Sa ase nou pwòp foure bouch nan afè moun sèlman. Epa e byen m vle pou ou, epa nan afè w m ap foure bouch non. Ke se Bondye wi, Bondye t bay byen. Ayis kilè lèzòm te konn bay byen konsa? M swete w chanje. Ou pa al nan wout ou, si chanjman se chanjman m se nan wout ap soti m te mouri deja. M swete w chanje sèl sa di. Mesye, gad yon strès ki nan kòm mesye. Depi lè Carola fin kite m nan m ap mal viv. M pa t janm panse bagay yo t ap vire mal pou mwen konsa non. Mesye, gad yon nonm jodi a k ap kriye pou fanm mesye. Shit man, pou fanm m genyen nan kanton an la men, fanm ap rele m agoch adwat y ap kraze telefòn mwen, epi gon lòt fanm menm k ap domine m. M pa ka gad bagay sa konsa non. E m p ap pèdi Carola pou anyen nan mond lan. Fò m reflechi m konnen kisa m ap fè. Se fò m repran fanm sa bak kanmenm, m p ap kite sa pase konsa. Epi avan m ap gad ti mawozo a, m bèy mawozo k pran mwen menm bay son bagay mèt vil la epi ti mawozo sa k pran fanm mwen. Non monchè, non monchè men fò m met tèt mwen an plas pou m konn kisa m ap fè menm. Epi avan yè m ret la, m pa janm tcheke baz menm. Bon m fon tcheke mesye dam yo nan baz la, m konnen sa k ap fèt nan baz la la. Apresa m konnen kisa m ap fè. M lage. Oh bèl zanmi pam sa kap fèt? M pa gen kontwòl ou menm non. Mwen la, mwen pa fè bri. An palan de sa, m gen misyon pou ou wi. Di m nan, ki jan de misyon l ye la? Yon zanmi m mwen genyen, mari l pa ka ba l sèvis. Ki jan de sèvis li ye menm? Nèg la pa ka tag li. Ah ou konnen, m ka jere ti dosye sa wi. M ap bay manzè pawòl pou ou, sa k tonbe m ap fè w konnen. Wi ok, pa gen pwoblèm. M konte sou ou wi. Wi ok. Hey! An palan de sa, Manzè gen bagay nan men l? Si gen bagay. Ah, jan w pale a la, m deja santi m pral byen pase baz. Gen bagay. Ebyen ok. N ap pale? Dakò. Oh, patwon! E madanm ou? E madanm gwo wi. Yo bezwen kòb yo konsa yo fè. Mèsi anpil patwon. Mèsi anpil. Patwon sa mesye, chak mwen se kòb. Boutèy mwen kòmanse ba wi, fò m al achte. Mwen rele Sofroni. Zanmi pa m sa k ap fèt? Mwen la wi sista, kòman w ye? Sa w ap fè la? Mwen nan lari wi, m te sòti. Ah ok, vini kote m non. Ah ebyen ok m ap vini. Dakò. Oh sista Humm. Kòman w ye madanm? Mwen byen. Apre sa kap gen la menm? Mwen la. Menm si w pa fè anyen lakay ou, ou pa menm rive wè moun menm. Ah ou konnen m pa renmen mache. Bonswa medam. Bonswa maestro. Bonswa. Ay oh Sandria gen bèl zanmi wi. Wi ou konnen m pa janm fè zanmi moun lèd. Sa se pa manti. Verite pwen kòm. An palan de sa map tou prezante w zanmi m Sofoni, Sofoni se Mayson, Mayson se Sofoni. Anchante Sofoni, mwen byen kontan rekonèt ou e mwen ta byen renmen zanmi w tou. Evre? Ni mwen menm tou m ta byen renmen fè yon bon zanmi pou ou wi. Dakò, sa fè m plezi. Mwen tou. Dakò. Map kite nou la mwen chèche yon bagay anndan an, map tounen vini ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou konnen sa fè m plezi anpil lefètke ke m rankontre avè w jodi an. Se vre? Wi. Ni mwen menm tou wi. Paske jan de aksyon sa yo pa rive souvan non. Rankontre yon bèl timoun tankou w, se trè ra. M pa twouve sa. Wè, san m p ap rakonte, san m p ap resite powèm, menm zanj nan syèl yo fè fèt lefètke m rankontre avè w jodi a la. Ou ta envite m nan fèt sa? Wi, pa blag wi, m santi mwen avè w nou pral antann nou trè byen alavni. Men non, se pa blag, m ta byen renmen ale nan fèt sa. Ebyen oke, ou konnen pou ale nan fèt la, se yon sèl kondisyon ki genyen. Kondisyon an se w ap ban m nimewo telefòn ou epi m ap kapab enfòme w lè fèt la. Ah, pa yon pwoblèm, kòm mwen Sandria antre li pa sòti, m ap jis ba w kontak la, n a kontinye pale. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, n ap fè sa konsa. M ap ba w telefòn mwen pou w met nimewo a pou mwen. Dakò, mèt mete la. Sofoni. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap rele w. Men ok, nou rete non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen konte sou ou wi. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Bon bagay, m pral byen pase. Chèt mesye gade yon fanm Sandria lage nan men Sandria. Sandria pa gen parèy mesye, sèl li ki ka fè bagay sa pou mwen mesye. Jan nan moman an la, m nan nesesite. Kwè manzè ta gen ti bagay nan men l la. Cheri. Kòman w ye la? Kòman jounen travay la te ye pou ou? Jounen an te trè byen, cheri. Ah, ban m twal, bebe. W ap tou fè sa? M mèt tou retire manje pou ou? Ou mèt tou fè sa, cheri. Bon, dakò. Kite m rele Sofoni. Se fi sa menm mwen lespri m anpil. Li a fin pran la, franchman, li a fè tèt mwen pati. Alo? Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa. Ou wè kiyès k ap pale avè w la? Wi. Cheri, ou konnen depi lè m fin wè w kay Peti a, ou boulvèse lespri m. Franchman, mwen santi se bò kote w sèlman mwen ta ye, cheri. E vre wi, mwen te gentan santi sa wi, menm mwen menm tou m te santi m te vrèman domine. E vre bebe, ebyen nan ka sa kòman n ap fè pou n rankontre? Ou ka voye adrès ou pou mwen cheri? Non non, voye paw la pou mwen pito m pral lakay ou. Ah ebyen ok pa gen pwoblèm m ap voye l pou ou. Wi m ap tann li, m ap tann li. Dakò. Yes. Lakay la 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 se li mèt kap fè. Cheri kote manje a ou ta retire m nan? Ou pat wè m te nan telefòn? Ou pat ka retire manje w pou kò w? Oh. Konsa menm? Jan w tande l la wi. Kèt mesye, tann dat m kanpe la map tann bis, bis pa janm pase. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Ou abite tou pre a? Wi, mwen pa ret twò lwen non. Mwen apèn abite nan zòn nan, mwen wè si m ta gen yon zanmi tankou w, mwen t ap gen yon bèl zanmi. Ak kiyès w ap viv? Mwen ap viv ak madanm mwen. Ou gen madanm epi ou vle zanmi m? Pa konfonn yon madanm avèk yon zanmi. Ou ka di m wòl madanm nan ak wòl zanmi an, silvouplè? Si m ta pran pou m eksplike w wòl madanm avèk yon zanmi, mwen pa t ap gen mo. Men nan mwen menm, mwen jis ta renmen zanmi. Oke, mwen se zanmi w. Se yon plezi pou mwen pou m zanmi avè w. Mèsi, mwen menm tou. Non pa m se Maslin. Non pa m se Dadou Love. Anchante Maslin. Ok. Dadou Love, nou ka pataje nimewo? Wi, mwen kwè sa. Mèsi. Èske ou aksepte zanmi m? Wi, mwen se zanmi w. Epi, m kanpe lontan la m ap tann bis. M ale wi, m pral pran yon moto devan. Dakò mon ami Marcelin, à la prochaine. Ok, mèsi. Pòte w byen. Mèsi, pataje. Kiyès sa? Kòman w ye la madanm? Sa wi, antre non. Chita non. Pitit mwen pa wè m vin tou la wi. Kisa? Pa di m ou gentan kite ak mari w la pou mwen sa w t ap di m nan? Non non. Okontrè, mwen ak mari m pi alèz paske mwen jwenn yon blòdè ki ka jwe wòl li pa ka jwe a. Oh, ou konnen sa di anpil lè yon moun fè w konfyans epi w vyole konfyans li. Men se pa mwen ki ta vle sa. Men si l pa ka ban m sèvis, m pa ka soufri pou li. Ou konnen sa w ap fè a, demen se ou k ap soufri plis. Si se mwen ki te ou ma chère, m t ap reflechi yon lòt jan. Ki lòt jan w ta vle pou m reflechi la? Kite pou m ta kite l, pou m rete ak ti mennaj mwen? Ebyen oke, degaje w madanm, si l bon pou ou w ap wè l wi. Ebyen oke, m ale. Chak lè m vin lakay ou, toujou gon pawòl w ap bay moun, bagay m pa konprann menm. Oke, si l bon pou ou, w ap wè l madanm. Oh Bondye, ou konnen gen moun ki pa reflechi. Ebyen, Bondye, ede l non. Oh, Maestro, sa gen atis la ka la. Poze pa e pa nou kote sa ki la pa men. Poze men, fon poze nou la men. N ap fon poze la men. E ba mwen kote men nan patwon men. Kot ba yo men, nèg la n ap vire men. Ok, w ap fè jèn jan, papa m gentan konn se jèn jan. Bon nouvèl ou nan bren an men. Monchè, pandan w pale de bagay jèn jan la men, m gon story pou ou baz. Ou konnen men, ou konnen bagay fanm gason, nèg pa pale la nèg, ou konprann sa m di w la? Ah monchè, ou gentan Paske m fè w konfyans wi men. Ah ou konn tanperaman m deja men, ou konn tanperaman m, ou konn kiyès mwen ye men. Sa k pase menm? Ban m story an non men. Monchè, ou aktyèlman la m gon dènye ti fanm m ap jere la baz. Sa w di m la? Manzè gen bagay nan men l frè. Men, depi w di m gen bagay nan men l, sèke gon moun k ap swen li. Monchè, pou m sensè avè w menn, manzè gen mari menn, manzè gen mari, men mari a sanble li pa ka bay sèvis, ou konprann sa m di w la, nan moman se mwen k ap jere tout bagay, manzè ap met bagay nan men m. Men kòman sèvis mari a pa ka bay sèvis lan menn? Li pa ba l manje, li pa ba l bwè, li pa ka bay sèvis. Monchè, ou konn kisa m ap pale a sou kabann nan menn. Ah non Maestro monchè, mwen m pa ba w, m pa konsone w papa. On fanm, on fi ki gen mari l met la epi tou nan fi sa menn. Ban m di w menn, se pa sa ki enpòtan pou mwen. Ou konnen nan moman m p ap travay. Ou konprann sa m di w la? Dayè, gad jan m ye. Ou konprann sa m di w la? Se fi ki pou mete m konsa. Si toutfwa ke fi a kapab ede m, m konprann li gen mari, men se pa mwen menm si nèg la pa ka ba l sèvis. Ou konprann sa m di w la? Sa pa pwoblèm pa m, baz. M konprann men ou pa ka parèt twazyèm pèsòn nan lanmou moun wi mèt la. Men si fi an li menm li gen mari l k ap swen li, ou pa ka parèt pou al gache relasyon sa. E si nèg la vin rele w ba li, èske w ap pran responsablite w? Epi pandansetan ou se yon nèg ou pa renmen travay. Monchè, m pa p ba w manti baz. Depi m wè jwèt la make 100 m tou jete. Ou konnen mwen e konsa m fonksyone. Non, l pa dakò. E tanperaman m. Non monchè, depi m wè bagay la make 100, m ap jete mèt la. Paske mwen menm a kisa m pral okipe l la mèt la. Bon mwen menm se yon fanm m ap chache pou okipe m. E m pral okipe l. Depi jwèt la make 100 m jete. Non Mason, e patnè m ye, mwen menm konsèy m ka ba w Mason, monchè, pa pran e pa rete soufri moun yo tande papa. Paske si nèg la li menm li kite mari, li kite fi an ba ou, ou p ap ka pran responsablite. Deja ou se yon nèg ki pa renmen travay. Monchè konsèy m te ka ba w zanmi m paske m prese, se lage pye w tande, pa ret nan madanm moun paske m prese menn, se sèl sa m te ka di w patnè. Men ok baz, men n ap pale menn, men monchè, m ap reflechi sou sa w di a, men m poko ka fè sa kounya non, paske pa gen anyen nan men m. Paske patnè m ou ye frè m. Enben ok baz. Enben ok. Ok, m gen yon ti mizik pou ou m ap ba w. Wi, li vrèman bon. Se pou ou pran swen de koul menm wi. Oh, mèsi. Pa gen pwoblèm cheri. Oh, sa k pase moun fou sa la? Moun fou? Mwen pa yon moun fou, e ni m pa la vini la pou m deranje nou tou. Mwen jis vini pou mwen di yon ti pawòl nan mitan nou de a. N ap eskize m si m ta deranje nou, men m ap pale espesyalman avèk demwazèl la. Kòman w santi w si w ta gen madanm ou, ou ta wè l kanpe avèk yon nèg konsa ap pale, swa yon zanmi ta pase, ou ta wè madanm ou avèk yon nèg ap pale konsa, kòman w t ap santi w? Ou menm, kòman w kwè mari w pral santi l lè l vin dezapwouve w ap fè jan de aksyon sa yo? Ou konnen m, e m konnen ke w pa vle. W ap eskize m, m pa vle deranje w. Konnen m konnen w mesye. Men sa w ap fè a pa bon. Ou pa sonje mari w te bon moun. Se yon kreyòl, lè sa w te ansanm avè l, li ye. Sa m ap di konsa cheri? Mwen. Se te mwen. Antoulèka, si se te mwen ki te ou menm, m t ap chanje vi m. E pa jan de aksyon sa yo m t ap fè. Yon bon gason pa fasil a twouve. Men podyab, bon gason tou toujou tonbe nan men fanm ki pa bon, ki la pou deranje w. Men sa sèlman, Bondye ap gade w. Pi devan ou kapab peye l. Reflechi yon lòt jan avan mari a te pi vre. Men sa mwen te vin pou m te di w, mari. A se pou renmen moun fou sa la, ou pa ka klere, ou wè l ap mache tout bite. Pa okipe l tande. Klere k ap pale wi, klere k ap pale. Pa okipe l cheri, ann pran feeling nou tande, nou pa kite misye vin deranje nou la. Oh, ou genlè t ap tande. Non, kounye a m parèt la. Cheri se a ki sa n t ap pale la wi? Li voye kòb pou ou? Se Ayiti l ye. Enhen. Kòmsi moun ann Ayiti pa ka voye kòb pou moun isit la? Kòman w fè renmen kòb konsa? Bon ou pa fanm epi w renmen kòb konsa? Hein? Kòmsi se sèlman fanm ki konn sa pou yo fè avèk kòb? Kite sa tande pou m pa fouye dwèt mwen nan je w. M t ap pran de grenn je m gade w. A ki de je? Bon dwèt mwen t ap deja ladan yo. Si yon moun tande w ap pale konsa, yo p ap panse se madanm mwen w ye non. Y ap panse se ti ladesant ou ban m fè la wi. Yo p ap panse sa, paske si se ladesant ou te fè la, lè konsa ou pa t la ankò. Ou vle di w t ap mete m deyò? Chak fwa m di sa, ou toujou poze menm kesyon an. Enèke di wi ou t ap mete m deyò. Bon, ou pa menm bezwen fin di tout fraz la. Wi a pou di sèlman. Se son wi a m bezwen tande. Wi, m t ap gentan mete w deyò nan kay la. Gade jan w obeyisan. Li di sa jan m te mande l di l la. Se obeyisans ou ki fè m la. Ou wè, se jwe w ap jwe, epi menm mwen m byen serye. Konnen nou toujou bay ti blag sa. Pako janm di sa pou blag. Dayè, lè m ap di sa, m toujou serye. Jan w di sa, ou gen lè serye tout bon. Woy, m te janm pa t serye? En en. Bagay sa pran yon lòt fòm. M pini w redi sa ankò. M p ap di sa ankò pou w pa di m obeyisan. Ou pè m? Talè a jan w t ap ouvè kò w la. Kou w wè bagay la vire, w ap rale kò w dèyè. M ale. M pa anvi di sa m te di w la ankò. Non cheri, ou konnen fòk nou jwe. M pa nan jwèt avè w. Antoulèka, m t ap di w se la Islande ap desann. L ap vin Brezil? Men wi, m pa t di w sa. Non, ou pa janm pale bagay konsa avè m non. Pandan w di sa, m gon ide wi. Ki ide l ye la? M pa t anvi Islande desann la. M ap di l ou pa dakò paske m pa t di w sa davans. Kilè l ap rive isit la? L ap pran avyon aswè a, l ap rive demen maten bonè. E poukisa w pa vle l desann lakay ou? Manzè twò cho. Sa sa vle di? Lè yo di yon moun cho, sa vle di li sou gason. Se byen sa. Pito se sou gason li ye, ke pou l ta fanm epi pou l ta sou fanm ankò. Ou pa konprann sa m ap di w la. Manzè tèlman sou gason. Te gen yon kouzen nou nan lakou a. Se chak jou wi pou n ap veye l avèk manzè. Ok. Kounye a m konprann enkyetid ou a. Ou pa bezwen pè pou mwen cheri. Menm si m ta sou, m p ap janm rantre nan relasyon ak yon kouzin ou. Men non, Islande p ap bezwen w. Se pa pou sa m gen pwoblèm nan non. Ou konnen se pitit fi m ap leve. M pa ta renmen l wè manzè an aksyon. Ebyen se tout rès vi l l ap vin fè la? Ou resi di yon pawòl serye. Men sa m ap di l. M ap toujou di l ou pa dakò, men l ap ka desann la aprè yon ti tan pou l ale. Talè a ou te di li p ap bezwen m. Kisa k fè w panse l p ap bezwen m? Sa genlè enterese w wi. Eh non, se pa pou sa. M jis vle konn pou ki rezon w panse sa. Si se pou bezwen, l ap bezwen w wi, pou pase twal mouye pou li, pou fè manje pou li. M sou men m. Ou pè pou m pa antre nan relasyon avèk kouzin ou an, w ap dekouraje m depi kounya. Kote w t ap pase pou w ta antre nan relasyon avèk Islande? Ou kwè w di l sou gason? E gason w ye? An! Ou panse ou konte pami gason yo tou? Ebyen e jan de pawòl sa yo tou wi ki fè w pè pou kouzin ou an pa pran m nan men w la. Kite pawòl sa tande. Bon si ou vle plase avè l menm, mwen menm k ap achte yon kabann pou nou. Hein, ou sou may. Kiyès? Gade yon koze. Dasou vin ouvè pòt la pou mwen tanpri m tou fatige a. Dadou, kouzin mwen an vini wi. E pa janm konn wè w nan foto a se konsa w bèl vre. Mari w ap byen okipe w. Ki bò sa pitit? Dadou m ap prezante w Islande, Islande se Dadou. Oh mwen kontan rekonèt ou wi Dadou. Pa plis pase m. An pasan, konbyen tan w vin fè avèk nou? Oh, m apèn vin la ou gentan vle m ale? Non, non, se pa sa ki preyokipasyon m. Mwen jis pa ta renmen w vin gate m epi w ale. Waw! Epa mariw la son jèn jan. Pitit ou vin banm yon chanm ou tande. Byen ok. Dadou na fin pale talè. Dakò ma belle cousine. Sa w te gen talè a la? Kè w genlè te sote. Poukisa pou kè m ta sote la? Bon si l ta ramase w la, se pi gwo byen l ta fè pou mwen. Se pa de sa mwen rele w pou nou pale la pitit. Mwen gen yon anvi ki twòp pou mwen la. Rete, te kwè w apèn rive lotbò a. Mwen santi m ta annik parèt deyò a, mwen mete men sou nenpòt gason. Piga w al bay mari moun yo fè bagay avè w non. Sa w di a bon vre wi. Mwen pral sòti deyò a ak yon sèvyèt mare nan ren m pou m ka mete misye sou sa. Mwen pa di w fè sa non. Mwen di w pa fè sa paske se mari kouzin ou l ye. Ki bagay mari kouzin mwen w ap pale la? Kouzin mwen ka ede m pase anvi sa? E si misye ta yon gason fidèl? E vre wi. Si misye ta refize m ap wont vre wi. Li ka menm fè kouzin mwen mete m deyò. E w apèn rive lotbò a. Mwen pa kwè w t al konplike lavi w konsa. Men jan m wè a, kouzin mwen pa renmen misye non. M pa kwè l ap gen pwoblèm si m ta fè bagay ak misye. Ou pa janm pè di yon diskisyon. Malgre w wè se nan enterè w m ye, ou toujou ap bat pou genyen m. Ou mèt degaje w. Paske m konnen lè w tonbe nan cho se pou kò w w ap ye. Bon si manzè ta fache m ka tou pran misye nan men l. Ou sonje lè manzè te pran mennaj mwen an? Rete, na degaje nou. Kite m ale tande. Mwen remake nèg la leve. Mwen pral retire rad sou mwen, m ap fè pòz m pral benyen. Kou m rive devan misye a, m ap lage sèvyèt la atè. Ou kwè ou ta fè sa vre? Mwen poko fin pale. Lè m ap desann pou m pran sèvyèt la, m ap ouvè de pye m nan pozisyon kote misye chita a pou l ka byen wè chat la. Islande rete nan wòl ou tande. Oh, ou genlè t ap tande. Non, kounye a m parèt la. E poukisa w kache pou tande konvèsasyon m san pèmisyon? Si se lè w vle m sòti ou ka jis di m sa. Men non, okontrè, yon moun tankou w pa ta dwe janm sòti la. Mwen pa konprann. Ou vle di ou t ap tande lè m t ap di m te anvi fè bagay la? Pou m klè avè w, mwen te tande. Men ou pa bezwen fatige w, mwen p ap di pèsonn sa. Vini pou m ka pale avè w. Mwen konnen w sot tande m ap di mwen anvi la. Men anvi a gentan vole. Mwen pa sou bagay konsa ankò. M pa konprann. Te kwè yo di depi yon moun anvi, toutotan l pa pase l anvi a p ap kite l. Ka pa m nan diferan. Se yon dèt mwen genyen. Li nèke pase nan tèt mwen, li tou retire anvi a. E vre, eben si w peye dèt la, anvi a ap tounen. Wi, men pou pwoblèm mwen gen nan tèt mwen la, si m ta gen yon kòb, se pa dèt mwen pral peye avè l. Konbyen kòb li ye? 300 dola ameriken. Men se yon dèt m ap peye an 3 fwa. An chak fwa w ap bay 100 dola? Wi, se sa k fè m di Dachou pou l ede m jwenn yon travay rapid. M ka fè w jwenn yon travay. Mwen t ap kontan, men m vle w fè yon lòt bagay pou mwen. Kisa? Mwen ta renmen w taye m byen taye. O! Ou serye? Se yon revanj mwen bezwen tire sou Dachou. Mwen te gen mennaj mwen, li te pran l nan men m. Ah, ok. Ebyen w ap pran m nan men l? Non, mwen p ap pran w nan men l. Mwen vle w kouche m jis pou m ka remèt li kou a. Men dèt la nan tèt mwen kounya, n a fè sa yon lòt lè. E si m peye premye pati dèt la pou ou, l ap soulaje w, pa vre? W ap mande si l t ap soulaje m? Se fèt ki t ap fè nan kè m wi. Tann mwen la, m ap vini. Ok baby. Mèsi anpil. Ou fè kè m kontan. Mwen kontan kè w kontan. Ou mete m sou sa wi. Men m santi m grangou la. Si w te gen yon ti kòb ou ta al achte yon manje nan restoran anfas la pou mwen. Paske si m al fè manje kounya, Dachou ka gentan vini, nou pa gentan fè anyen. Ah, sa w di a se vre. M te gen yon ti kòb anndan an, m pral pran l, m pral achte manje a pou w tande. Waw, ou se yon bon gason. Mèsi anpil. M pral tann ou deyò a sou sofa. Mwen pa santi m alèz sou sofa, ann al nan chanm lan pito. Ok, ann ale non. Gen moun ki renmen fè bagay sou sofa, mwen m pa konsa. M pa wè sa l genyen non. Se gason yo t ap toujou renmen sa. Menm si m ta ba ou l kanpe, ou t ap toujou santi w alèz. Okòmansman ou p ap santi w alèz, men kou bagay la kòmanse bon pou ou, w ap jwenn yon pozisyon k fè w santi w alèz. Wey, ou genlè gen eksperyans nan bagay yo wi. Vin non. Se tande m tande moun ap di sa. Talè, si se sa Dachou te fè m nan m ap fè l peye, sa w panse si nou t al sou kabann li an pito? Ide w la bon vre wi. Men sa w panse si nou ta kòmanse sou kabann sa epi n al fini sou lòt la? E si w gentan vini nou pa gentan vire? M ap gentan vini. Ou genlè pi sou sa pase m. Men non, poukisa w di sa? Paske m wè w pa chache konprann sa m di w la, se men w vle mete sou mwen. Ah ok, pa fache. Ann al sou kabann li an. Piga w panse se pou kòb ou te ban mwen an non m ap fè sa avè w. Oh, ah machè, poukisa w di gwosè pawòl sa? Ah ok. Si se ta pou sa, ou mèt retire sa nan tèt ou. Paske mwen pa konn kouche pou kòb. Men non, ann kite pawòl sa. Nou ka kòmanse kounye a. Ou wè kounye a ou fè kè m pa kontan. Ou oblije ban m yon ti tan pou m ka rilaks. Ok, pa gen pwoblèm. Kèt mesye, bwat pawòl mwen fini. Mwen pa wè ki pawòl mwen pral bay misye la ankò. E si m ta di l konsyans mwen repwoche m, ke m pa anvi fè sa ankò? Mwen genlè ap bon sou manzè jodi a. Se premye fwa nou rive lwen konsa. Se sa m bliye m pap fè l. M ap ba li pou tout mizè l te konn fè m pase yo. Pandan m ap reflechi la, m jwenn yon ide k ap pi bèl toujou. Ide w yo pa fasil nan avantaj mwen non. M espere pou sa ta nan avantaj mwen. L ap nan avantaj ou. Etandone se mwen menm sèl avè w ki la, Dachou p ap konn anyen si nou fè sa. Sa p ap touche l. Sa w panse si nou ta tann li vini nou fè l bare nou k ap fè sa? Humm ide w la bon wi, men sa k t ap pi bon toujou si nou ta filme sa n ap fè a lè l vini nou montre l videyo a. E si l voye l sou entènèt, ou pa panse se imaj mwen ki pral sal? Ebyen si l vin la li bare nou epi l rale telefòn li pou l filme nou. S on egare m ye pou m ta kite Dachou ap filme m nan. M gentan kòmanse sispèk yon bagay. Genlè se pawòl w ap ban mwen. Pawòl m ap ba ou pou kisa? Èske m te gen randevou fè bagay avè w? S on sèvis w ap rann mwen, ou dwe rann mwen l nan fason m vle a. Kòman nou ye la? Nou trè byen wi e ou? Men Dachou parèt kounya. Ou satisfè? Kòman pou m ta satisfè a? Li bare nou k ap fè yon bagay. Kisa n t ap fè la a? Non, nou ta pral fè. Nou ta pral fè yon bagay? Mande Dadou. Pa mete m nan rakonte. M ap vini. Kote w prale? Te kwè w te di m do tete a fini. Tout tan w pa eksplike m sa k sot pase la, ou poko ka soti. Ebyen wa mare pye m pou fè m pa ale. Ou wè l ale? Kounye a ou sèl ki ka di m sa k sot pase a. Nou mare konminezon nou pou nou pa di m sa k te pase a. Ou pa bezwen fatige w. M ap dekouvri l kanmenm. Depi w wè yo pa di w anyen, sèke pa t gen anyen ki te pase. E poukisa Ayisyen ban m 500 riyal sa a? Poukisa l ba w 500 riyal la? M pa konnen non, li annèke di men kòb sa se pou ou. Islande pa fou. Li pa ta ka di kòb sa se pou ou. Ou wè sa tou. Kesyon m ap poze tèt mwen an, èske se pa ou menm ki ba li l? Mwen menm non. Bon, ou konnen m pa gen kòb. Kote m t ap jwenn li pou m ba li a? Ou te sere yon kòb anba rad ou yo nan klozèt la. Mwen sot gade la, sèlman 100 riyal mwen wè ladan l. Oh oh! Tout sa m sere isit la w jwenn li? Jis kote sa m al sere yon kòb ou jwenn li? Mwen wè l, men m pa pran l. Li te 750 riyal 50 santim, sa vle di, ou retire 650 riyal 50 santim. Kòm Islande ban m 500 riyal la, mwen ta renmen konnen kisa ou fè avèk 150 riyal 50 santim lan. Mwen te achte yon pla manje pou li avè l. Ou pran m pou egare? Yon pla manje k koute tout kòb sa? Pla manje a koute 90 riyal. Men rès kòb la. Manti, li pa ka koute tout kòb sa vre. Ebyen, ki restoran sa ta ye la menm? Mwen te achte youn pou mwen tou. Epi m t achte ji natirèl pou nou bwè. Ji natirèl tou? Ebyen, ou t ap prepare pou yon match? Kite m an repo m tande. Videyo sa se pou ou menm ki gen yon fanm kolokèt ki manje lajan ou ok. M pral montre w sa pou fè pou fè fanm sa peye sa l fè a. M pa di l ap remèt ou kòb la non, men li p ap janm fè sa nan vi l ankò. Medam yo gon mòd deyò a, se manje lajan gason, ok, epi menm bagay la yo pap bay. Kounya la w panse se lajan w m ap manje, epi w fè erè paske m te gentan bay Dachou kòb ou a. Li di m sa wi, men se pa pou sa m ap gade videyo a non. Mwen jis ap fè yon koudèy pou si yon jou sa ta rive m. An, Dachou te di w sa? E m te di l piga l di w sa? Mwen m a Dachou nou pa gen sekrè non. E vre? Kisa l di w ankò? Li di m se sa w fè pou vi w. Kisa m fè pou vi m nan? Manje lajan gason. Oh, pa ranse avè m. Se pa mwen menm ki di sa non. Si se kay la Dachou vle m kite li ka di m sa, men li pa bezwen fè manti sou mwen. Sou jan w pale a, ou genlè panse se pa li menm ki di m sa vre. Bon, m ap tann li vin la pou m di w sa devan l. Kite koze sa. Talè a ou di pa gen sekrè ant li menm avè w. Non pa gen sekrè. Li konn tout sekrè m, mwen konn tout sekrè l. Ok. Te gen yon sekrè mwen menm avè l t ap kache depi byen lontan. M ap wè si l te di w li. Ki sekrè? Èske l te di w mwen pa kouzin li vre? Men non. Dachou di m nou se bon kouzin, nou chak pitit yon sè. Ou wè l pa di w tout bagay vre. E gen lòt bagay m te ka di w toujou wi, men m fè pa l. Mwen pa wè pou ki rezon Dachou kache m sekrè sa. Ou se yon gason, m se yon fi. Li pa di w mwen pa kouzin li pou w pa t gen lide fè bagay avè m. Men non, Dachou pa kyè de bagay konsa. Talè, lè Dachou fè pòz li pa kyè a, ou panse se vre? Isit la gason pa ra, se fanm ki pa fasil. Pa gen fanm ki pè pèdi mari yo. Se sa w panse. Dachou fè kòmsi l pa kyè, poutan l ap siveye nou. Pawòl w ap ban m la. Mwen konnen w pa renmen m e w p ap janm kouche avè m. Se sa k fè lè m te ba w kòb la, w remèt Dachou l. Sa w pa konnen pi gran pase w. Se kè m ki te fè m mal pou Dachou wi ki fè m pa t kouche avè w. Hum, m konprann. An, si w kouche avè m, se mal w ap fè l. Nan sans ou di l la, li parèt se manti m ap fè. Non, se pa manti w ap fè. Se bon jan verite k ap tonbe la. Èske w vle m pwouve w sa? Se lè m wè m a kwè. Ebyen, ann al nan chanm nan pou w al ban m sèvis. Se kounye a w ap pale menm lang avè m. Men m pa vle Dachou bare nou non. Oh. Bon, yè w te di w pa gen pwoblèm si l ta vin bare nou. Lè m te di w sa, se woule m t ap woule w wi pou Dachou pa t gentan vini. Men kounye a m serye wi. Ah, m te sispèk sa. Ebyen si w serye ann tou ale non. Talè, m gen yon bagay m pral achte nan makèt la, lè m vini m ap tann ou. Men kisa n ap fè, n ap mete yon kamera sou pye, epi n ap fè yon ti bout videyo, n ap eksplike nan kamera nou pral prank Dachou, ou konprann? Pou si l ta vin bare nou, pou n ka di se yon prank nou t ap fè. N ap mennen sa sou li pou l pa wè. Ban m al stop kamera. Ou pa bezwen retire kilòt la non, ou mèt pase l sou kote. Lavi sa dwòl kouz. Sa k ta di m ta vin kenbe nou jodi a? Jan nou toujou ap plede. Anhan, jodi a m pran w. Pran m nan kisa? M pran kou jodi a. Sa k rele konsa, ou vle pran m pou egare, bon de je m ban mwen. Men kamera a, nou met yon twal sou li pou w pa wè. Zanmi Facebook ak zanmi YouTube yo, jodi a m prank Dachou. L te di m pa t ka prank li, jodi a m prank li. Ah, tou sa se blòf w ap ban mwen la. Pa pale konsa cheri, ou konnen gen anpil moun ki pral gade videyo sa. Ou menm fèmen bouch ou la, ou genlè panse m pa t wè lè w te mete demon nan fouk ou, tan ti pati w te kanpe a. Non cheri, ti pati m pa t kanpe vre non, se pou prank lan ka parèt orijinal wi. E pa orijinal ki m panse. Moun yo wè jan Dachou ap pale anpil, malgre nou di l se prank nou prank li. Konsèy mwen pou ou se pa fè enbesilite devan kamera. Salye moun yo non. Mwen salye nou moun Facebook yo. Salye moun YouTube yo tou. Kòman moun YouTube yo a? Li pral sou YouTube tou. Oh ok. Mwen salye nou moun Facebook yo ak zanmi YouTube yo. Jodi a yo pran m nan yon prank. Pou m sensè avèk nou, jiskaprezan m pa ka kwè se prank sa m te wè a ye. Salye moun YouTube la tou. Bon moun Facebook mwen yo, m kwè nou konprann sa k ap fèt la. Mwen menm tou m konprann. Kite l pale, ou te pale deja. Nou wè, prank lan tèlman pwofesyonèl, jiskaprezan Dachou pa kwè se yon prank. Wey, nou t ap fè afè nou epi nou pran pòz se prank li te ye. Nou wè sa m ap di nou an? Jiskaprezan l pa kwè. Lè m wè videyo a ma kwè. E lè n ap ranje videyo a fòk mwen la pou nou pa retire anyen ladan l. Nou pral edite l kounya. Kòm se sentomò ye. Wi, se lè m wè m kwè. Piga piga w panse n ap ka retire enbesilite w yo ladan l non. Wi, tout sa w fè la ap rete. Pito sa. Ebyen, Islande fèmen prank lan pou n ka al edite videyo a. Bon, zanmi YouTube nou yo ak zanmi Facebook nou yo, kòm nou tande l deja, se Islande. Pa bliye abòne ak chanèl la, kòmante epi like. On love! Bon, kòm nou konnen edite videyo a ap pran tan, sa n panse si m al achte yon ti pen nan makèt la pou n manje? W ap fin aranje sa, aprè sa w pou al achte pen an. Ou pa ka di sa, paske w pa konn depi kilè n ap kenbe grangou a. Mwen menm se videyo sa m bezwen wè. Fin edite videyo a, aprè sa pou w al achte pen an. Ok, ann vote. Moun ki dakò pou manje videyo a avan m al achte pen an, leve men nou. Moun ki dakò pou m al achte pen an anvan, leve men nou. M wè sa nou bezwen fè a wi. N ap woule m yon fason pou nou ka di m videyo a efase, pase jan m t ap gade a la kamera pa t play. Ok. Si nou montre w videyo a, èske w pral achte pen an? M parye avè w kamera pa t play. Ke tèt madanm mwen pa dwat. Wey, n ap met may. Men videyo a. Oh, e pa m te la vre. Zanmi Facebook ak zanmi YouTube nou yo, jodi a nou pral prank Dachou. Li te toujou di nou pa ka prank li, jodi a nou pral moutre l nou prank li. Kounya w wè videyo a, ou ka al achte pen an. Moutre m kote m te parèt la. Kèt mesye, kouzin mwen enposib. W ap fè grangou tiye m, kite m al chache yon bagay pou m manje. Mwen m te gentan bay vag lontan. Ok, ok, m ale. Kounye a nou ka kontinye sa n t ap fè a. Kisa nou ka kontinye a? Tèt ou genlè pa dwat. E si Dachou kenbe nou ankò fwa sa a, kisa n ap di l? Depi l ouvri pòt la m ap konnen. Baryè a gon ti bri l fè depi yon moun ouvri l. Pawòl w ap ban m. Poukisa w pa t tande lè l te ouvri l talè a? M te nan chanm lan. Lè m nan chanm lan m pa fasil tande bri a. Men ou wè la, pa gen mwayen pou l ouvri baryè a pou m pa tande l. Ou kwè sa w di a? Ou mèt kwè m. Li pa ka ouvri baryè a pou baryè a pa fè bri. Ebyen ok. Talè a l pa t antre non. Ebyen degaje w fè l antre kounya. Prank sa poko fini toujou, wap ret la, ou pap desann. Mwen fini, map tou fè yon lòt ou tande. Sot kò sou mwen. Ebyen se yon piyay. Bon ou pat menm wè si m fini. Kòman pou m ta kite w ban m de kelen dèyè lòt la? Men non monchè, ou te di m ou gen yon anvi ki twòp pou ou, mwen fè kont efò mwen vin ba w pase l. Kounya la maryaj ou tèlman bèl ou bezwen ban m de ke. Se fòt pa m. Mwen pat dwe, mwen pat dwe di w anyen. Kòman pou pa t di m anyen an? E si m te vin dekouvri aprè? Ou pa t ap janm dekouvri paske ou pa gen je anba. Li lè pou m ale. Pa bliye kòb ou te di w ap ban mwen pou m achte ti rad la. Mwen sonje. Cheri, ban m 50 reyal. Poukisa? Mwen wè yon ti sandal ki ale ak rad la, m ap tou achte l. Men non cheri, bon talè a m sot ba w kòb, m pa ka ba w kòb len dèyè lòt. Talè? Genlè se sa m sot di w talè a w ap fè m peye la? Mwen menm? Men non cheri, mwen pa menm sonje sa w sot di talè a. Ok, si w pa sonje, kòman w fè gentan wè se de sa m ap pale? Se pa vre, kòb m pa gen sou mwen la. Manti! M te wè w t ap met 200 reyal nan bous ou a lè nou t ap sòti a. Ban m di w cheri, ou pa vle m ba w de ke len dèyè lòt. Mwen menm m pa vle ba w lajan len dèyè lòt. Nou 1 a 1. An ou mande m gè? Pa gen pwoblèm. N ap fini match la 1 a 1. Nou pa bezwen pwolonje l. M pa tande sa w ap di m la. An pasan, tou bliye randevou samdi a. Woy. Men non cheri, se jwe m ap jwe avè w wi. Men 50 riyal la. Kòman w ye? Anfòm. Se lakay Anèt la mwen sòti la. Vòlè tire mari l la. E vre, isit la sa k dwòl la depi vòlè antre kay yon moun, avan yo ale yo tiye moun ki wè je yo a. Si yo pa touye moun nan li ka al nan leta pou yo. An, pou yon vòlè ta antre lakay mwen, epi pou m kite l touye m? Ou vle di m, ou menm k ap touye vòlè a? Nòmalman, vòlè a pa konn kay la pase m. Pa okipe Dadou tande. M konn sa m ap di a. Ou pa menm pran sans sa m ap di a epi w ap vin voye monte. Mwen p ap di w non. Men daprè sa m aprann, nèg sa yo trè pwofesyonèl. Yo fòme yo tankou nèg ki pral nan lagè. Sot kò la, vòlè a mèt gen tout fòmasyon. Depi l antre anndan lakay mwen l ap viktim. Sa p ap janm p ap pete pou yo bounda l. Poukisa n pa priye Bondye pou n pa tonbe nan sitiyasyon sa? Se pa tout bagay ou mande Bondye. Ou dwe mande Bondye sekou pou yon pwoblèm ou pa ka rezoud. Men sa w ka rezoud la non. Rete! Hum! Se premye nèg ki pale de konsa. Ou wè sa tou? Bondye ap padone l paske l konnen se pawòl tafya l ap pale. Wi men misye pa dwe pale konsa. Ebyen voye youn nan vòlè parèy ou la pou wè sa kap pase l. Oh! E pa son frekan ou te ye? Se lakay ou m te vini ki fè w ka pale konsa. M ale. Ah ou te la toujou? Alo? Vini pale w. Ou wè figi m? Non. Ou rekonèt mwen? Non. E pa w ap ban m manti. Bon talè a mwen te la avè w e se zanmi madanm ou mwen ye. Pa touye m baz. Ou mèt kwè m mwen pap di pèsonn si m te wè w. Ou pran m pou egare? Jan w joudan ou ta di m ou pap di moun sa, ou panse m t ap kwè w? Sa se vre, mwen pap di pèsonn sa. Talè a pandan mwen te vin lakay ou a, se entansyon mwen t ap kontwole pou m wè kijan w t ap reyaji nan yon ka konsa. Talè a se ranse m t ap ranse. Ou pa t moutre ke se ranse ou t ap ranse non. Se konsa m ye lè m ap ranse. Mwen toujou rete serye lè m ap ranse. Oo, sa ou di a gen yon ti kras verite ladan l, paske mwen konn jwenn moun ki reyaji konsa. Se konsa m ye tout bon. E kounya, se ranse w ap ranse oubyen se tout bon? Non, se kounya se tout bon. Ou mèt kwè tout sa m di w. Kòm ou di m se ranse w t ap ranse, mwen ba w chans lan. Men pa bliye, si w ta gen malè w pale sa ak moun, m ap tounen pou ou. Mèsi anpil. Sa k te gen la maten an la cheri? Paske m tande anpil bri. Ou te tande anpil bri epi se kounye a w ap parèt? Dòmi an te bon nan je m. Ebyen pandan dòmi an te bon nan je w la, te gen 2 vòlè vin la maten an. Woy! Ou pa rele lapolis? Mwen pa ka rele lapolis pou yon pwoblèm ke m ka rezoud. Mwen garanti w yo pa gen dwa janm met pye yo la ankò. E vre? Kisa w fè yo? Pa di m ou bat yo non. Mwen pa t pran baton pou m te bat yo. Men yo pran pil souflèt. M santi m kontan m gon mari ki ka defann mwen. Kiyès? Maxon. Pa al ouvè pòt la cheri. Poukisa? Bonjou, kòman nou ye? Nou trè byen wi, e ou? M santi m djanm. M sot bay yon piti yon presyon talè a. E vre? Ebyen Dadou sot bat 2 vòlè maten an la. Ki kote l kwaze ak vòlè sa? La yo te vini. Lè m di w sa se pa de baton yo pa pran. Manti! Jan m ap gad Dadou a la li ka bay moun souflèt. Ebyen tounen yon vòlè vin la pou wè sa k ap pase w. E pa se ou k ap pale pou li. M ta renmen tande l k ap di sa. Di l non cheri. Kisa w vle m di l? Esplike l sa w te sot fè vòlè a. Mwen pa t di w sa pou w te di moun non. Epi se pa tout bagay k ap pase nan fwaye w pou w ap esplike moun deyò non. M pa wè pwoblèm ki gen nan sa non. Piske se ou ki bat vòlè a. Nou pa t al fè deklarasyon nan lapolis? Non. Dadou di konsa li pa ka rele lapolis pou yon pwoblèm li ka rezoud. Men kounye a w ap di moun sa m te di w. Ebyen nou pa gen sekrè nan fwaye sa? Se tèlman m fyè de ou wi ki fè m ap pale konsa. Misye ap gade m on jan dwòl. Ou vle di se mwen ki te vin la? Mwen pa gade w dwòl non. Epi dayè mwen pa fou. Mwen pa ta ka di se ou ki te vin la ou pa vòlè. Ou gen yon pwoblèm ak vòlè? Mwen menm non. Epi dayè vòlè pa dezonè? Si vòlè pa dezonè pa gen anyen ki dezonè ankò. Mwen menm mwen pa vle wè yo. Si m te ka touye m t ap touye tout. Ou cho pou w pale. Lè w tonbe nan yon cho, m ap fè kòmsi m pa wè w. Kòman pou m tonbe nan cho a? Bon se nou 3 k ap pale la, epi pa gen vòlè nan mitan nou la. Epa w gade m? Gade w poukisa? Ou pa wè se madanm mwen k ap pale pawòl li pa dwe pale? Talè. M kòmanse vle konprann. Ta sanble gen yon vòlè nan mitan nou la. O! Sou jan misye pale a, pa gen lòt moun ki sanble vòlè. Se mwen ki vòlè. Ou wè ou menm? Djòl ou k ap koz mò w. Bon, pou m klè avèk nou, se mwen ki te vin la maten an. O! Se ou menm ki vòlè a? Wi, se mwen. Epi Dadou pa t janm di m sa? E vre cheri? Kòman m ap fè konnen? Ou pa konnen lè vòlè yo vin lakay moun yo mete yon mas nan figi yo pou moun pa wè je yo? Mwen pa t mete. Ebyen si w pa t mete, sèke Dadou te wè w. Ou pa wè se blag zanmi w la fè? M pa kwè Maxon ap fè blag ak yon bagay konsa. Men pwoblèm misye gen. Mwen te di l pa di moun si l te wè m. E vre cheri? Mwen pa gen anyen m ap di w. Paske m te gentan di w mwen pa t wè je vòlè a. Bon, kòman w fè lach konsa? Lè mesye a te antre la, mwen pa t ap dòmi non. Mwen te tande tout lè w t ap sipliye l pou l pa t touye w la wi. Manti, pawòl w ap ban m la. Bon, se mwen ki te di l vini, yon fason pou m te ka fè w peye djòl ou. Kòman ou k te di l vini an? Bon, se mwen ki te kite pòt la ouvè pou li. Se ak yon jwèt zam mwen te friz dwa wi. Men li. Ou pa wè se yon plastik li ye? E pa vre. Nou pa fou, nou pa anraje. Nou pa ta ka jwe ak yon bagay konsa. Moun ap pale ou enpeche yo pale. O si vòlè ta antre la ou t ap touye l. Bon, e si m te tiye l? Ak kisa w t ap touye m nan? Èske w konn si m pa gen zam anndan? Se mwen ki toujou fè travay anndan. Si w te gen zam, mwen t ap gentan wè l. Sa se twòp. M ap kite kay la. Manti, ou pa prale vre. Pa fè sa mezanmi. Ann eseye kalme nou. Se yon jwèt nou t ap fè jwèt la fini. Nan ki jwèt m te ye? Se granmoun mwen ye, granmoun pa jwe. Se jwe w ap jwe, ou di w ap kite kay la, ou p ap kite l vre. M ap kite l. Epi pa chache konn kote m ye. Pou m ta chache konn kote w ye menm. Bon, w ale jodi a, menm jodi a yon lòt ap antre. Ebyen lòt la te tou dèyè pòt la? Ale pou w wè. Bon, se fini antre nou. Woy, sa moun yo ap fè la? Pa okipe misye, li pa prale vre. E si w wè y ale tout bon? L ap retounen. E si w gade w wè l pa janm retounen? San mwen, mesye sa pa anyen non. W ap ranmase pa w. Atò w panse yon lòt fanm pral ranmase sa? E poukisa w ap kite l ale? Li vle m di l pa ale. E m p ap gen kè pou m fè yon bagay konsa. Paske m pa, si l ale m p ap gen pwoblèm. Babay. Tchaw. Apa l ale vre? Ou mèt rete chita la. Avan 30 minit l ap gentan retounen. Si w ta tande yon moun frape pòt la, ou mèt al ouvè pou w ka premye moun ki wè je l. Ah bon! Mwen ta renmen wè sa. Rete poze w la pou w wè yon mirak. Bon, twazèdtan gentan pase misye pa retounen. Genlè fwa sa misye pap retounen. Sanwont sa ki pap retounen an, ou mèt kwè m, avan midi l ap gentan rive la pou l ka gentan manje nan manje midi a. Bon, kò m mare w pou ou depi se ou di m. Ou mèt rete tèt frèt wi, talè misye ap rive la. Bon ann serye, e si w ta wè jounen an pase li pa vini? Si l pa vini jodi a, l ap vini demen. E si demen pase li pa vini? L ap vini aprè demen. Bon kounya, e si yon mwa pase li pa vini? Mwen t ap chanje adrès mwen lè l vin la pou l ka pa jwenn mwen. Sou jan w pale a ou genlè pa fin renmen nèg la non. Ki tip de fanm k ap renmen yon nèg ki pa isi? Gen fanm se lanmou yo wè an premye. E an dezyèm? Ou ka di lajan. Ou wè sa m ap di w la? Nèg la se sèl lanmou li ka ofri. Lanmou maten, lanmou aprè midi, lanmou aswè. Epi, depi nèg la p ap travay, se sèl bagay sa l ap panse fè. Epi gen fanm k ap viv nan gwo chato, yo pa santi yo alèz paske yo pa jwenn lanmou. Manti y ap fè. Yo pa bezwen lanmou vre. Si yo te bezwen lanmou, yo t ap ennèke sòti deyò a y al chache yon parese. Paske deyò a pa manke sa. Ou vle di se sèlman nèg ki parese ki bay lanmou? Se sèlman nèg ki parese ki gen tan pou sa. Fanm nan di l bezwen lajan, kou l jwenn yon nèg k ap travay di pou l ba l lajan, li di nèg la pa gen tan pou li. Lè nèg la wè sa, li fè yo revoke l nan travay li pou l ka bay fanm nan tan. Fanm nan tonbe kriye di, kisa nou pral manje? Se pa lanmou te bezwen, manje lanmou! Ah, sa e blag w ap bay la. Ou panse se manti m ap fè? Kiyès? Se mouche a ki nan pòt la, al ouvri pou li. Anhan. Ou te di depi m ale pou le 1, yon lòt nèg ap antre pou le 2. Kidonk se misye k lòt nèg la? Se pa misye sèlman, se yo de. M voye lòt la achte yon bagay pou mwen nan makèt la. Ou mèt tounen kote w ta ale a wi, mwen gentan ranplase w. Mwen pa gen yon pa m ap fè, se Maksonn ki pou ale, paske se isit la mwen abite. Se dwe m ta dwe w sa. An, se te plan an sa? Bon ou wè se te plan epi w rete la toujou? Se lajan m ki te rantre w Brezil. Si Maksonn bezwen fanm, se pou l depanse lajan l pou l voye chache yon fanm ann Ayiti. Genlè se pou manje a ou retounen? Se pa pou sa. E menm si se te pou sa, kote sa regade w? Se ou ki konn peye kòb fè makèt isit la? Kòman w fè konn si se pa li menm? Epi ou menm ou pa konn fè makèt met isit la tou? Men se lajan m ki rantre w Brezil. Pou manje m ba ou, mwen peye w lajan sa yo deja. M pa t di w misye t ap tounen. Si m te pare avè w mwen t ap pèdi. Konsa pou yon nèg sanwont? Epi si w wè sa, li p ap jwenn manje, paske mwen te gentan met dlo diri a, m pa t konn si l t ap tounen. E pa sa w t ap di. Ou te konnen m t ap tounen byen. Men non, pa t gen moun konn si w t ap tounen. M pa kwè m te site non w non. Se Islande ou rele tou? Eskize m, se a Islande sa m ap pale. Fwa sa a mwen te panse w te ale vre. Kè m te gentan kontan paske w pa konn pran tout tan sa yo. Se pa tan m pran an ki konte. Èske l te gentan midi? Gen de nèg ki te zanmi anpil. Gen yon lè, gen youn nan yo ki pran telefòn lòt la, li koze ak madanm li. Vle di li pran telefòn zanmi an, li koze ak madanm pa l. Wi, men fi a panse se zanmi an k ap koze avè l. Men non, misye pa t dwe fè sa. Daprè mwen li te byen fèt fè sa, paske fi a reponn li. Ou vle di m, fi a reponn li pou zanmi an? Nòmalman, bon wè pou misye wè si se vre, li mande fi a voye foto tete l. Fi a voye l? Mè wi, men li pa kite tèt li parèt. Ah bon, tèt li pa parèt. Gen dwa se pa t foto pa l. Bon nèg la konn tete madanm li. Ah, malgre se vre wi. Kèt mesye! Sa w gen la? Ou kwè makèt anba a gentan fèmen? Ah, ti makèt anba a, jodi a dimanch. M konnen chak dimanch yo toujou fèmen bonè. Oo, m pral gat nan yon lòt makèt ki pi ba. Ti makèt ki toujou gen anpil moun nan? Mwen pa gen chwa non. Rete tann mwen la. Mwen gen lòt pawòl pou m di avè w. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou baz. 600 vin ouvri pou mwen. Ok. Mwen kite telefòn mwen kote l la. Talè la li pral ekri w. Se pa avè l m ap ekri la? Manti! An misye gentan ekri w. Kèt mesye! Dadou sa bourik vre! Men l mande m poukisa m pa reponn li. Di l ou renmen l, men e pa nan sans li vle l la. Ou wè si m ta gen yon nan vi m, m t ap resi konn enpòtans egzistans mwen. Di l sa vle di se mwen ki pral fè lavi w gen sans. Dakò bèl bebe. Di l mwen pa fin rayi w non, men mwen pa konn kòman m pral fè jere nou de a. Waw bebe ou fè kèm kontan wap ka jere nou 2 a nan vi sa toujou gen yon plan B. Di l èske mwen mèt kite Dadou pou m plase avè w? Ou tap kite l pou mwen vre baby? Di l wi men piga lè m kite l ou pa rete avè m. Pa di sa bebe, pa gen nèg ki ap genyen w pou l ta kite w. Di l pa gen pwoblèm, mwen aksepte renmen avè w, men mwen poko ap kite Dadou. Waw fòk se nan kèm pou ta ye pou ta wè jan kèm kontan. Dil kèm kontan tou wi paske se pa dat map tann pou koze avèm. Ou kwè w dakò vre? Mwen pa ko fin kwè. Di l ou mèt kwè, mwen pou ou cheri. Fòk ou ta ban m yon prèv. Di l ki prèv ou vle m ba ou. Voye foto chat la pou m ka wè. Di l, mwen p ap ka fè sa. Mwen pou kont mwen lakay la, Dadou pa la, vin kote m pito pou m ka montre w li. Èske w ap kite m manyen l tou? Di l, nòmalman, depi m te fin di w wi a, se pou ou l ye, ou ka fè sa w vle avè l. Ok ti manmi m ap vini kounya. Di l, m ap tann ou papi. Ou wè fanm? M santi m ta annik rive lakay la, mwen frennen l ak yon kout kouto. Epi yèswa mwen mande l fè bagay li pa vle, men kounye a li tou prè pou l bay yon lòt nèg ti bouboun li. Mwen p ap touye l, men m ap bat li byen bat. Kisa w ap fè la, bòs? Mwen aksepte renmen avè w e se konsa w pale avè m? Ou pa fou. Ou pa ta ka pran telefòn madanm mwen pou w ap li mesaj li. Se pandan m vin la, li di m l ap rive pou yon bagay deyò a, epi li kite telefòn nan kote m nan. E kisa w te vin fè la? Kote w mwen te vini. Bon, kite m deyò w te vin kote m la. Bon, Dadou kòman w fè egare konsa? Mwen apèn ap eksplike w yon istwa, epi se sou mwen w te vle eseye l. Hum. Ou pa t gen dwa fè sa. Ou pa t gen dwa pran telefòn madanm mwen epi pou w ap voye mesaj avè m. Menm si se an blag. E telefòn pa m nan ki nan men w lan? Sa nou gen la? Dadou ki t ap koze avè m sou telefòn an. Sa w di m la? Hee, mwen m konnen gason m te pran wi. Ou pa bezwen pè non, mwen pa reponn li non. Manti pou okipe vèmin nan, l reponn mwen wi.